Si m di, cheri, tèl bagay fèt tèl jan, e pa moun nan l al mande li. M rayi lè l di m sa. Hello, hello, jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, se yon videyo kote nou pral aprann un peu de mwen menm. Ok? Byen ke m te prezante tèt mwen deja sou chanèl la, m pa t vrèman pale de mwen menm. E jodi a, n ap gen chans pou nou konnen un peu de mwen menm. Avan m ale pi lwen, m ap di tout moun ki deja abòne avèk chanèl la, yon gran mèsi, mèsi. E ou menm k ap vin abòne avèk chanèl la, m ap di w byenvni, byenvni. Ok guys, m konnen m te pale de mwen de sou chanèl la, men pa t vrèman ase, pa t gen anpil bagay ke mwen te di. Lè m te fèk kòmanse a, m te yon ti jan timid. M te yon ti jan timid. E m te sote pawòl yo, m te sote mo yo, e lè m fin gade videyo a, m di, oh, e ben m pa di anyen nan videyo a. M pa pale anpil de mwen menm, sa m di nan videyo a la. Kounye a m di jodi a, fò m fè yon lòt videyo ankò, pou m ka konnen plis de mwen menm, ok? Pou nou ka konnen plis de mwen paske m pa t vrèman di tout sa ke m ta dwe di yo. M te jis pale de m ap viv isi, m marye, men detay yo te twò piti, yo pa t anpil, ok? Jodi a, m vini a videyo sa pou m ka pale plis toujou. Pou evite, men m ta renmen rive a 1000 abòne. M pa konnen, m konnen nou kapab, m konnen nou kapab ede m. M ap tann ann avanse avèk videyo a. Ok guys, mwen menm, mwen se Rosemelida. Gen moun ki toujou pa ka pwononse non m. Non m se Rosemelida Jean Misère Saint Louis. Rosemelida. Dèfwa gen moun ki konn di Rosemelinda. No, m pa gen Rosemelida, se Rosemelinda, m gen Rosemelida. Se konsa non pwononse l, pa pwononse Rosemelinda. M rele Rosemelida Jean Misère Saint Louis. Non long, e pa vre, non long. Sa fè l long konsa paske m marye, m pote non mari m ki se Jean Misère e Saint Louis ki se non papa m. M panse pa t ap mete Saint Louis an, bon. Depi Ayiti yo tou kenbe Sen Lwi an, sa fè non an vin vrèman long, m toujou gen pwoblèm a sa bò isi an. Yo toujou ap di, oh non l twò long. Yo toujou ap di m non l twò long, non l twò long. Men m pa ka fè anyen avè l, m deja genyen l ankò. Ok, mwen soti Ayiti an 2016, mwen marye, m pran nan desanm nan, desanm k ap vini ap fè m 6 an depi m marye avèk mari m. E mwen rankontre avè l, m te rankontre avè l depi an 2007 e 2020, sa fè 13 an depi nou konnen. And m marye avè l an 2016, nou pral gen 6 an de maryaj e m gen yon ti pitit fi ki gen 2 zan, 2 zan, byento 3 zan. And yeah, m gen yon ti pitit fi 2 zan. Degoutan anpil. Dezòd, dezòd anpil, ok. Epi manman m gen 5 pitit, 4 fi, yon gason. E papa m gen 3 gason deyò avèk yon ti sè. Yon ti sè li pi piti. M pa gen tan grandi ansanm avè l. Li fèt, li pa fèt dèyè do m. Li fèt, men, tankou pandan l ap grandi an la, m pa gen tan wè kòman li grandi. M wè l nan foto, ok. Epi m se yon moun ki fèt Kafou, men m pa leve Kafou. Mwen leve ti plas Kazo. Moun k ap viv Ayiti yo, y ap konnen. Gen moun ki konn di m, konn di m, m fèt, m abite ti plas Kazo, gen moun, Pòs Kazo oubyen ti plas Kazo? M di non, ti plas Kazo. M pa konn si ti plas Kazo e pou yon kote tèl moun konnen, anpil moun konnen. Men depi w di Gérald Bataille, tout moun konnen Gérald Bataille, men depi w di Ti Plas Kazo, dèfwa, gen moun ki pa konnen Ti Plas Kazo. Ok, m sòti nan yon zòn ki rele Ti Plas Kazo. M pa konn anyen nan pwovens. M pa konn anyen nan pwovens. M ale vizite, m vizite Jakmèl yon sèl fwa, m pa menm sonje ankò menm. Mwen vizite Okap plizyè fwa. M ale Okap plizyè fwa. Sen Mak, Sen Mak, m ale 2 a 3 fwa. M ale e, manman m se moun Tyòt, m konn Tyòt, m konn ale Tyòt, m ale Tyòt 6 oubyen 5 fwa. M konn Tyòt. Apre sa, kisa ankò? M pa konn anpil, m pa konn anpil e an pwovens. M pa konn anpil pwovens. M pa pase anpil pwovens. M pa konn anpil. Men, Okap avèk Tyòt, m ka di, kote sa yo m ale pi souvan. Apre sa, lòt yo se on fwa, de fwa, Aprè sa, sa m pa konnen menm, sanse m kite Ayiti, m pa gentan konnen yo, ok? Depi lè mwen ap viv ti plas Kazo, se pandan m vin isi m ap viv Ozetazini, m kite ti plas Kazo, men e la m leve, e la m leve nèt, fè tout demwazèl mwen nèt depi m bebe, jis mwen demwazèl, se ti plas Kazo m leve, ok? Mwen pral gen 6 an, mwen pral gen 6 an nan 3 mwa, sa pral fè m 6 an depi m ap viv Ozetazini, ok? M ap viv Ozetazini. Ok, kounye a nou prale pou koulè. Ki koulè mwen renmen? Tout moun ta renmen konnen ki koulè prefere m, e pa vre? Koulè prefere m se ble, ok? E pa ble maren. Ble, yon ble pal, ble syèl, ok? E koulè sa ki koulè prefere m? Kankou ble sa, mwen renmen ble wa. Kankou yon bagay ki ble, men depi e pa ble sal la, ble fonse a, e pa li menm mwen renmen. Kankou ti ble sa, ok, men sa ki prefere m nan se ble ki pal la, se li menm ke mwen renmen, ok? Mwen fèt nan mwa davril, mwen se yon towo, ok? Yon towo. M se yon towo, ok? Kisa ankò m ta renmen pale de mwen menm? Mwen, m pa gen yon manje prefere. Sa m pa renmen, m pa renmen manje kalalou. Sa, se yon gwo bagay m pa renmen manje. Vre m pa renmen manje kalalou. Kalalou pa fè pati manje pou mwen. Men, si m rive nan, si m rive, m ta vin gon pwoblèm, yo di m se li menm pou m manje, m ap oblije manje l, men, se pa yon bagay m renmen ditou, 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 ditou. Depi m piti, m pa janm manje, m pa janm manje kalalou. E nan vyann, m pa renmen manje vyann kochon. M pa renmen manje vyann kochon ditou, m pa renmen. Se yon vyann m pa renmen. E pa sèl mwen menm ki pa manje l, gen anpil moun ki pa manje vyann kochon, e pa vre? E pa sèl mwen menm ki pa renmen manje l. M pa renmen manje vyann kochon. E relijyon mwen, kounya, mwen te katolik, kounya relijyon m se advantis. Yeah. Mwen m pa janm met bijou. Nan tout videyo m yo, n ap wè nou toujou wè ti kou m kale kounya. M pa gen anyen nan zòrèy mwen. Kounya m pa met bijou, m pa anyen. Mari m se advantis. Bon, e nan legliz advantis m advantis. Mwen advantis. Ok. Kisa ankò nou ta renmen konnen? Kisa ankò? Ok. Sa m renmen, m renmen bagay ki pwòp. Tout moun renmen bagay ki pwòp, ok? M renmen bagay ki pwòp, m renmen lè m rive yon kote pou kote a pwòp, bèl. M pa bezwen yon pil bagay, men depi kote a pwòp, li santi bon, m renmen l. Kote a pwòp, m renmen kote ki pwòp, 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 pwòp. E sa fè w renmen m lakay mwen, depi w vin lakay mwen, ou pa ka pa chita, ou pa ka pa manje, ou pa ka pa bwè, paske mwen menm, depi yon ti pay tonbe atè a, m malad, m gen pwoblèm, m pa renmen kote gaye, m pa renmen kote gaye, ou rive yon kote, ou wè sa pandye la, yon bagay pandye la, m pa renmen bagay gaye, m renmen lè w wè m lakay mwen pou tout bagay mwen, pou tout bagay mwen nan plas yo, m pa renmen anyen gaye, m pa renmen anyen gaye, m pa renmen kote, m pa renmen kote ki sal. Si w vin lakay mwen, m pa di w si m al lakay ou. Si m al lakay ou, kay ou gaye, m ap mete kò m nan yon ti kwen. E pa pou di w m p ap antre, m pral gade w, m pral gade w akote, m pral gade w sou aparans, m ap fè min, non. M pa konsa. M se yon moun ki vrèman cool. M pa yon moun ki, kòman yo di, m pa yon moun ki soumoun. M se yon moun ki cool. M se yon moun ki renmen moun bò kote m. M renmen moun bò kote m paske lakay mwen m te toujou gen moun bò kote m. M se yon anfan gate, m renmen moun bò kote m. Depi mari m fè yon pati, li a, se ke l al regle yon bagay, si l al fè yon jou, si e nan antèman, yon bagay l al regle, e kòmsi m pa santi m byen. Defwa l konn pati, m rele l nan telefòn, m tonbe rele anmwey. M ap kriye, tèlman m pa santi m pa renmen rete pou kont mwen. M pa renmen rete pou kont mwen ditou, ditou, ditou. M toujou kankou la si w wè m rete la, menm si se li menm ki bò kote m, m santi m alèz. M pa renmen ret pou kont mwen nan kay mwen paske depi lè m Ayiti, pou jis mwen kite Ayiti, m te toujou gen moun ansanm avè m. M pa renmen ret pou kont mwen. Ok? E kisa ankò m renmen? Wi, m renmen lè moun bò kote m, m renmen fè moun santi yo byen. M renmen fè moun santi yo byen. M pa yon moun ki maledve. M pa yon moun ki maledve. Si w vin, si w rekonèt mwen ou byen avè m, w ap santi w byen a yon moun. M pa yon moun ki maledve. And, m pa konn di moun nenpòt bagay a bouch mwen. Depi lè mari m rekonèt mwen, m pa kwè m ko janm rele fot sou mari m yon jou. Depi 13 an m rekonèt li an, m pa kwè mari m ka di m konn rele fout sou li oubyen m konn di l yon mo deplase ki pou ta fè l fache, sa poko janm fèt depi m rekonèt mari m. And kisa ankò? Kisa ankò? Sa konn de mwen. Kisa? Ok. Mwen on moun, kòm m di m se on moun ki cool, m se on moun ki renmen moun, m se on moun ki renmen pataje ide. Ankò, sa, pi gwo pwoblèm ou te ka jwenn bò kote m, m se on moun ki renmen poze kesyon. Lè mari m vini, depi l vini m ap pale avè l, depi l vini m ap poze l kesyon. Dèfwa l konn di konsa, si m di, cheri, tèl bagay fèt tèl jan, e pa moun nan l al mande l. M rayi lè l di m sa. Kèk la m mande l yon bagay de yon moun pou l di m konsa, ok, pa gen pwoblèm. Tann lè moun nan vini w ap poze l kesyon oubyen li di m konsa, al poze l kesyon an non, al mande l tèl bagay. M rayi lè l di m sa. Prefere l annik di m li pa konnen bagay la, l ap di m konsa, oh, al mande moun nan pito. M rayi lè l fè m sa wi. M rayi lè l fè m bagay konsa. M renmen poze kesyon. M renmen poze kesyon anpil. M toujou ap mare, mare, mare bouch mwen pou m pa di l yon bagay. Men kanmenm fò m poze l kesyon. Sèl lè m pa poze l kesyon se sèlman lè nou gon ti fache, bouch mwen long, bouch mwen long, m pa pale avè l pou wè pou m pa poze l de twa kesyon. Men depi n ap pale, m ap poze l kesyon. Kounye a m pa tèlman nan bagay fache, fache kon bagay lontan. Bagay lontan men kounye a, cool, cool. M pa yon moun ki renmen fache. M ka fache pou yon bagay ke m pa renmen, m ka fache pou yon bagay ke m wè m pa satisfè lè m poze w kesyon ou pa ban m yon bon repons pou li. M pa yon moun ki renmen fache. Lè m fache, pou m ap tire pye, pou m ap di nenpòt mo a bouch mwen, M pa yon moun konsa. M pa renmen lè m fache pou m ap di moun nan nenpòt bagay a bouch mwen. Paske lè moun nan vin di m tou, lè moun nan vin di m tou, kriye pral mete pye m, se yon moun ki sansib, m renmen kriye. E sa fè m pa renmen di moun nenpòt bagay a bouch mwen pou moun pa di m, paske m se yon moun ki sansib anpil, m renmen wont. Nenpòt ti bagay, menm lè e pale w on ti jan pale fò ansanm avè m, vwa w ose sou mwen, m kriye. M pa bezwen di w, m pa bezwen di w. Pou moun ta di m nenpòt bagay a bouch li, m pa asepte moun di m nenpòt bagay a bouch li, ok? M pa asepte nenpòt moun di m nenpòt bagay a bouch yo. M se yon moun m ka viv a m ka viv a moun. Kèlkeswa kote m rive, m ka viv a moun. Men, si pou m viv a moun nan, fò kote a, jan m di nou, fò kote a pwòp. M se yon moun m ka viv a moun. Paske m renmen moun, m konn, m toujou chache konnen moun nan, lè m ap viv ansanm avèk kèlkeswa mari, kèlkeswa zanmi, m toujou chache konnen w. M toujou chache konnen moun nan anpil, anpil, anpil. Paske m konn, kankou la, depi yon moun nan vi m, se zanmi m ou ye, m konn pale ansanm avè w, m toujou chache konnen w. Toujou chache konnen w kiyès ou ye, ki stil de moun ou ye. Fò m konnen ki stil de moun ou ye, ou konprann? Se pa pou di w se bagay, kòman m te ka di sa? M jis renmen sa, m renmen kankou lè m a yon moun byen a yon moun, fò m chache konnen kiyès ou ye. Fò m chache konnen kiyès ou ye. M renmen sa, m renmen konn moun. M renmen etidye moun pou m konnen ak kiyès m annafè, ak kiyès m ap viv. Se konsa m ye, m renmen sa. M renmen etidye moun anpil. M se yon moun ki renmen bay konsèy. Like, si w gon pwoblèm, m pa renmen lè moun ap soufri bò kote m. M sansib anpil, e sa fè m pa t ap janm ka al aprann bagay nurse oubyen doktè, m p ap janm ka al aprann bagay sa yo paske m se yon moun ki sansib anpil, m pè, m pè, m pè kote moun blese, kankou bagay l ap bay san. M pè sa anpil, m sansib, sansib anpil nan bagay sa, paske m pa kwè m ap ka janm, m pa kwè m ap ka aprann bagay sa yo, kankou bagay medsin, m pa kwè m ap kapab aprann li paske m sansib anpil. Guys, m sansib anpil, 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 anpil. Kote moun blese m pa ret la. E sa m pè? M pè bèt. E pa gwo bèt yo, ti bèt. M pè ti bèt. M pa renmen bèt. M pa renmen bèt. M pè bèt. Mari m toujou ap fè m kouri. Depi l jwenn yon sourit, li toujou ap fè m kriye. M pa renmen bèt. M pa renmen bèt. Ti bèt piti, m pa renmen ti bèt piti. M pa gen pwoblèm a mouch, a foumi, avèk ti bèt piti yo. Men si kon bèt m pa konn wè, m pa konprann li, m pa annafè avè l. Sourit, zandolit, mabouya, pa nan afè bagay sa. M pa gen pwoblèm avèk chen, chat, bagay bèt ki sou kat pat yo. Men tankou yon ti bèt ke m pa konprann li, m pa nan afè avè l. Mwen pè bèt anpil, m pè bèt anpil. Epi kisa ankò m pa di? M kwè m di tout bagay, pa vre? M kwè m di tout bagay. Si ke m pa di yon bagay nan videyo a, na fè m konnen, na kite yon kòmantè pou mwen nan seksyon kòmantè la pou nou di m kisa ke nou ta renmen konnen plis toujou. M pa vle videyo a tèlman long paske m gentan a 16, m gentan a 17. M pa vle videyo a twò long. Epi m a mete fen a videyo a. Pa bliye pou nou like, ok? Pa bliye pou nou like, pataje videyo a. M bezwen pou m rive a 1000 abòne, ok guys? M bezwen rive avèk 1000 abòne anvan ane a fini. Pataje, like, kòmante, di m sa nou panse. E pa bliye pou nou swiv mwen sou Instagram ki se Rosemelida Jean Misère. Ok, se la m ap mete fen a videyo a. Pa bliye si te renmen videyo a, ba li yon like. Pa bliye pataje, pa bliye kòmante. N ap wè nan yon lòt videyo byento. A plis. Bye!